kwè la, nan moman m ap pale la, li ka 6 è di swa, kote ke m ap fè voice sa nan moman la. M ap denonse yon kidnaping ki fèt nan Dèlma 19. Sa ka gen 2 ou 3 zèdtan. Sa vle di mwen menm lè m ap pale, wè m ret nan silans mwen, lè m ap pale moun panse ke kòmsi se voye m ap voye moute. E videyo a sou rezo sosyo a kot tout moun ap gade l. Nèg nou wè ki desann a chemiz lan, nèg ki desann a chemiz lan ki gen kagoul lan, se misye ki Sanon Kempès la. De nèg nan, de nèg nou wè ki desann avèk chemiz yo. Se gen youn nan yo, se li menm ki Sanon Kempès la. Se misye ki desann, ki pran milat la a men l, li mete l nan machin nan. Sanon Kempès se nan baz Kamewoun li ye avèk sou Bèlè. Nou konn tande yon piti k rele Toto, Alexandre Toto k toujou ap pale e nan non nèg sa yo. Sa vle di si lapolis gen yon travay serye l ap fè, moun sa la l pa lòt kote ke sou Bèlè avèk nan baz Kamewoun. Nèg yo kidnape l pou yo jwenn kòb, pou yo achte zam, pou yo achte bal, pou yo ka vin destabilize ba Dèlma. Ok, sa vle di men kòman peyi a ap fonksyone gwo jounen, nou wè kòman nèg yo ap kidnape moun. E mwen menm sa m di a m kanpe dèyè l, moun sa n ap gade la ki desann a chemiz lan avèk kagoul nan figi l lan e ke misye rele Sanon Kempès. Al gade yon videyo e ke kot misye te fè sou Bèlè lè yo te gen kagoul la epi yo te di yo pral mache pran Babekyou. Na sonje lè m ap pale de Sanon Kempès, m toujou di Sanon Kempès te kondane a pèpetite pou kidnaping. Li sove nan prizon sivil Kwadèboukè le 25 fevriye 2021 ansanm avèk Anèl Joseph. Sa vle di Sanon Kempès se pou kidnaping li te kondane a pèpetite. Se polisye k ap sekirize Sanon Kempès pou sòti pou al tout kote avè l. Depi w tande Sanon Kempès pran lari se polisye k nan machin nan avè l. Sa vle di mwen menm m pa pral voye moute antanke polisye pou m al di tankou nan kidnaping sa k fèt la la te gen polisye k ladan l. Men lè Kempès ap sòti li pa janm sòti san polisye. Se yon fason lè lapolis kanpe machin li ye a, polisye yo rale bat yo, idantifye yo, yo di se yon papa yo ye, epi yo voye Kempès ale. Sa vle di kidnaping sa, sispann akize, se gen seri de moun e ke nou konnen ki nan kidnaping nan vre wi. Men kidnaping sa k fèt Dèlma 19 la la se pa lòt moun ki fè l ki li, se Sanon Kempès. Moun ki pran responsablite mwen menm, mwen menm Jimmy Cherizier, Barbecue k ap pale la. Mwen di kidnaping sa k fèt jodi a la nan Dèlma 19 la e Sanon Kempès ki fè l. Fè la pou n ka wè. Fè la pou n ka wè. Desann vit. Non, pa bezwen Non, pa desann. Pa desann. Pa desann. Pa desann. Yo pran yo pran yo pran yo meni. Meni sèlman. Meni, meni. Men kaka. Talè, atansyon tande papa men. Ou gen flash? Meni sèlman. Bon, ba, men èske yo pran moun yo? Oh, oh, oh.